E pa premye fwa mwen sou kategori sa. Vrèman? Wi. Premye fwa mwen wè vizaj sa yo. Wi, m te konn wè w. Ou pa t konn. Men m te toujou gen anvi pale ansanm avè w, men ou pa t vrèman sou sa yo. Sa pa t deranje pou banm non. Oh, non pa m se Katou. E ou menm? Non pa m se Sylvia. Oh! Oh! Le pli souvan m toujou tande yo di non sa a se yon non espri. So, li vrèman etone m wi. Non, m pa yon espri. Ebyen ok, le plaisir est partagé. Men sa p ap deranje w si nou zanmi? Oh, kòm ou di w konn wè m sou katye a, sa p ap deranje m si nou ta zanmi. Men, gon bagay pou w ta fè pou mwen. Èske si w zanmi m, w ap aksepte al legliz avè m, tousa? Ki jan de legliz? Legliz kretyèn. Ok. Ok, paske mwen gen yon zanmi, yon bon zanmi, e ke m ta vle tout moun ki zanmi m, zanmi l tou. Kòman zanmi sa rele? Jezi Kri. Ah! Mezanmi, sa k pase la? Sa vle di demwazèl la yon espri li te ye vre? Hey! Oh! Fò m ta jwenn Amélie pou m ta ba l bagay sa mezanmi. Oh! Humm! Mèsi Senyè, mèsi. E Kedou, dat mwen mete nou chita la nou poko janm vini. Mwen menm si m jwenn yon lòt moun m rekonèt m pale. Lè manman m wè lavi nou talè lavi m talè. Ok, m wè lavi a ap fini. Bak fè.